bonjou, bonswa. Se Douli ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an ke m vle pote pou nou, m vle pataje avèk nou, se yon dlo diri. Dlo diri, se diri yo manje a. Diri ke ou fè manje a avèk li an, se avèk li. Mwen vini jis montre nou diri an, sèlman se kantite sa mwen te pran pou m te fè l. Mwen jis pran diri a pou m montre nou, men mwen te gentan fè dlo diri an depi maten. Men ni li menm ki nan sa, m te gentan fè li depi maten, men m potko janm kapab gen tan pou mwen aplike li sou cheve mwen. Mwen pa t gen tan paske m te okipe. Gen moun ki t ap mande m kòman mwen fè pou m prepare li. Malgre tout sa m fè maten an pou m te kapab montre, fè demonstrasyon, mwen pa rive fè sa paske mwen te fè yon premye videyo. Videyo a te manke byen sòti. Ok, kisa w ap fè pou prepare diri sa pou kapab fè cheve ou grandi, pou cheve ou pa kase? Men kòman w kapab prepare dlo diri sa. Ok, sa w fè, premyèman ou lave diri an, ou pran dlo pwòp, ou lave diri an. Ou lave l byen lave, ou mande sa, ou remete dlo ladan l ankò. Ou ka kite, ou mete dlo, ou pral mete aplike nan cheve w la, ou mete l pou kèlke minit, anviwon 5 minit omwen. Ou kapab kite l fè. Gen moun ki kite l tranpe pou tout yon sware avèk diri an. Apre de sa, demen si Dye ve, yo aplike l sou cheve yo. Sa li pa gen anyen tou, ou kapab fè l depi w gen tan. Ou ka mete diri a tranpe depi dan la sware. Epi demen maten, ou jis pran dlo diri an, ou aplike l nan cheve w. Apre de sa, lè w fin aplike l nan cheve w, ou pran yon sachè ki pwòp, ou mare cheve w avèk li, ou mare cheve w avèk yon mouchwa, ou ka kite l nan fè tout yon jounen nan tèt ou, lave l demen si Dye ve, oubyen tou, si w santi ke ou p ap ka fè pandan tout yon nwit avèk li, ou ka lave leve maten bonè, ou aplike dlo diri a nan cheve w, ou jis ajoute yon ti lwil ke ou sèvi avèk li an. Mwen menm mwen sèvi avèk, m gen lwil diri a tou, m pral pale w de li talè. M gen lwil lalwa tou, m pral pale w de li talè osi. Mwen mete ladan l nan dlo diri a epi m souke l konsa. M souke l byen souke, chak fwa m ap flite l nan cheve m, mwen flite l. Chak fwa m ap flite l nan cheve m, mwen souke l jiskaske pou m kapab jwenn ni dlo diri a, ni lwil la ale nan cheve m. Ok, mwen panse ke nou ase klè pou sa. Mwen pa fè demonstrasyon an, mwen jis vini, mwen esplike nou, m panse nou gran timoun, n ap kapab konprann sa de sa ke mwen vle pale nou an, ki se dlo diri a. Ou aplike li pou mare cheve w, epi ou kite cheve a repoze pou yon tan, apre sa w al fè lavaj cheve w kòm dabitid. Shampoo ou te konn itilize, rens ou te konn itilize, fason ou te konn bare cheve w, ou still kontinye fè l jan ke ou konn fè l oparavan an. Ok, m panse nou klè sou sa, n ap pase avèk lwil diri an. Kòm nou te nan diri deja, n ap pase nan lwil diri an. Mwen pa fè anpil lwil diri paske mwen genyen yon kantite lwil lalwa la, m ap sèvi avèk li. Bon, mwen pa fè anpil, m prefere fè detanzantan, detanzantan, men m pa fè anpil. N ap gade la, n ap wè diri an ladan l, epi lwil diri a kapab la, konsa. Li prèske plen, li manke yon ti kal sèlman, pou l pa plen. Bagay sa yo. Kòman m prepare lwil diri a? Gen moun ki blende diri a, ki fè l avèk farin diri a. Kounye a, si w konnen gen yo vann farin diri nan makèt, bagay sa yo, ou ka achte farin diri a. Men pou w kapab plis si de farin diri w lan, ou ka pran menm diri sa, ou mete l nan blendè, pa mete dlo, Ou senpman li blende li, epi ou vin jwenn yon poud. Diri sa fè yon poud, epi ou pran paswa, ou pase l nan paswa pou jis pou ka separe gwo grenn diri an avèk poud la. Kounya ou pran poud diri an, ou mete l nan resipyan an, e apre de sa, oubyen tou ka mete, ou jis mete l, mele ni gwo grenn nan, ni poud la ansanm, epi ou mete yo nan boutèy sa, e nan boutèy ke, nan resipyan ke w ap itilize pou li an, epi ou ajoute lwil ladan. Se lwil sa ke li plis ki plis konseye, se lwil oliv extra vyèj lan ki plis konseye pou fè lwil cheve. Pou gen moun ki itilize lwil kokoye, mwen m pa twò konseye moun mete lwil kokoye paske se pa tout cheve lwil kokoye a ale ansanm avèk li, paske lwil kokoye a mande pou fò lave cheve w chak 8 jou, chak 15 jou. Imajine w si w pa lave cheve w nan dat sa yo, li kapab fè yon efè segondè sou cheve w, li kapab, olye l ba w cheve, se kase li kase cheve a. Mwen menm sa te rive m, m t ap sèvi a lwil kokoye, olye l te ban m cheve, se kase l te kase cheve m nèt, m te oblije koupe yo desanm 2019, 2018, olye m te gen cheve, se koupe m te koupe cheve m, paske cheve m te pèmanante. M te kase yo, kounya se lwil oliv la, li pa fè cheve m anyen, okontrè, li ede cheve m pouse pi rapid, se li menm mwen itilize, se lwil oliv extra vyèj lan. Ok, jan w wè m di nou an, nou ka prepare lwil la epi nou mete l yon kote, nou retire l à la lumière du jour, nou mete l. Gen moun ki mete l anba kabann, gen moun ki mete l nan malèt, mwen menm se nan malèt mwen mete pa m nan. Mwen mete l autour de sèvyèt, mwen sere l pou l pa jwenn limyè, epi pou li rasi, epi m kwè li, sa mwen fè la, li gen plis ke 10 jou de cela depi m fè l, so mwen poko jwenn li nan fason ke m vle pou l ye a.